Kouzen Martelly, prezidan Martelly, kouzen l, kouzen l. Men la, èske m manti Antoine? Menm granpapa Martelly, granpapa m. Grann Martelly, grann mwen. Èske n ap tande l, pèp la? Èske n ap tande l? Kounye a ou pral tande yo di w, mezanmi, Bwa Kale ap fè nou viv twòp mirak nan peyi a. Men fò m fè yo viv li. Men kouzen Martelly, Martelly, men ni, men kouzen Martelly, Martelly, men kouzen w. An nou fon ti pa lapè a non mesye. Pandansetan, men lajan fè yon kay pa ka kouvri. Piti kouzen Martelly yon kote, e pou prezidan. Alò la gran paran, bay nou plis detay non. Ki kòman bagay la li menm li ye? Pase Bwa Kale fè nou konnen ou menm se kouzen Martelly. Wi reyèlteman vre m kouzen Martelly, men lavi a Bondye voye tout moun nan fason pou viv. Mwen menm m pa viv isit, se m pat konn viv isit, se Sendomeng m te konn viv. Sendomeng Kiba m te konn viv. Konnya yo vin pran m vini isit sou pon an. Pandan m rive sou pon an, i gon nèg ki di m i grangou. I gen 8 jou i pa manje. Sa fè m mal. M di m pa gen kòb non, sèl 2000 peso m gen nan pòch mwen. An nan rantre anndan, m ava achte yon bagay ba w, wa manje. Kounye a m ale m al chanje 2000 peso a. M bay misye. Misye, m bay misye 150 goud nan 2000 peso a. Lè m gade, m ap kanpe m ap tann monnen, li gentan bwè sa, li gentan bwè reflèk la m achte pou li a. Pap, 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 li pran monnen an, gaz kole. M mande pa mande bòdegèl la pe ban m rès monnen an, li di li remèt mwen monnen deja. M di ki moun ou ban m monnen an, ki moun ou bay li? Li di m konsa ke konpayèl m nan. Mouche pran tout 2000 peso a. M te gen pas 7 dola m nan pòch mwen. Li ban m de dwèt, li pran 7 dola a. Menm sa w ede a? Wi. Menm moun l ap ede a? Li pran 7 dola gaz kole. Men alò ou gen fanmi, ou gen fanmi isit la? Non. Ivòz m te vin, Ivòz ki te fè m di byen. M te vin remèsye l paske li mete m la. Alò, m te kab di ou pa gen okenn fanmi, menm yon sè, yon frè oubyen menm yon pwòch menm isit la menm? Non. Gras a Dye. Men nan ki zòn ou soti Ayiti a? Mwen menm? Ench. Ok, men ou di ou pa gen fanmi bò isi an, kòman ou fè twouve w nan Bon Samariten an? Ivòz m te vin kote ki te fè m yon ti byen pandan nèg la te jwenn avè m sou pon an. M pa gen kòb nan men m, li ban m kòb, li ban m 2000 dola pou m ale lakay mwen. Li fin mete m nan machin, li mennen m ale. Ok, men Bwa Kale, kisa w ap di nan sa Bwa Kale? M te vin remèsye l pandan moto taksi a m pran vin pou al avè m nan plafòm imigran pou m al remèsye l. Se la nan devan pòt la mete m la, man Jean Claude voye rele m. Voye Kettia chache m. Lè m vini m di m p ap rete. M rele Ivoz, Ivoz la vini, li di m konsa ke rete la, l a pase wè m tanzantan. Men konbyen pitit ou gen? 5. Men pitit yo konnen w la? Non, m pa gen konn fanmi menm ki konnen misye a la non. Èske nou tande l? Men pitit ou yo e ki kote yo ye? Tèrye Wouj, Gran a Gran Basen. Kòman ou rele? Byen petèt kapab gen youn ki tonbe sou videyo sa. Bèlò. Kòman ou rele? Kòman pitit ou yo rele? M gen Makilèn Joseph. Makilèn Joseph. M gen Angeline Joseph. Angeline Joseph. Angeline Joseph. Angeline nan yo tout ki marye. Makilèn nan ki. Jèn granmoun wi mesye. Eske nou tande kòman li di timoun yo rele? Wi, men nou t ap anvi konnen non l tou, kòman li rele li menm. Antoine. Ah, ok. Antoine kisa? Joseph. Martelly kisa? Martelly Joseph. Ke vle di min bay manti. Se sa yo pa vle wè nan Bwa Kale a, m ap bay twòp verite nan peyi a. E fò nou bay li. Si nou pa bay li, sa k ap bay yo? Se pa bon mesaj ou t ap voye bay Martelly, kisa l t ap ye? Si tout fwa l ta tonbe sou videyo sa. Wè, m pa konnen kisa k nan panse, kisa k nan kè l. Ou ta vle l retire w nan sitiyasyon sa ou ye la? Lontan, li te konn voye yon ti 100 dola pou mwen. Pa kriye, pè. Met gason sou ou pou pale. Kounye a li fèmen. Pa kriye. Li fèmen. L ap byen viv. Kite l non. Remèt li bay Bondye. Bondye ka fè tout bagay. Li pa janm twò ta pou demen se li k vin mande w. Paske kote w ye la, se yon eprèv li ye. Li pa janm twò ta non pou demen pou w wè se li menm ki vin mande w. Oubyen li vin mande w pitit ou. Pou l di, si m te pran swen kouzen m nan oubyen frè m nan kote l te ye nan bon samariten an, jodi a, m gen dwa pa t tonbe nan sitiyasyon sa a. Chak moun ou fè yon mal nan samariten, Bondye gen pou l al frape w pa larepantans. Paske, chak fwa w sonje yon ti granmoun konsa nan soufrans li, Bondye ap retire w nan soufrans pa w la. L ap retire w nan mizè pa w la. L ap retire w nan imilyasyon an. L ap retire w nan yon aksidan machin. Chak fwa lè w fè yon byen pou ti granmoun nan Samariten. Al gade l nan Bib la. Li di w, vann tout byen w yo, pote l bay pòv Samariten yo, epi lè sa a w a vin jwenn mwen. Pa gen okenn moun rich ki ka rantre nan wayòm syèl la vre. Granmoun nan di yo chak lè yon moun vin la, l ap kale l. O! Ou mèt, Antwàn, al chita nan lonbray la, kite m fini ak ti mesye yo. Sa, m konn sa w bezwen, talè m ap ba ou l. Vini. Paske, wè frè m, m pa janm. Li avèg Bwa Kale? Li avèg? Wi. Li pa wè non. Ou mèt swiv, ou mèt leve pye w kankou, mache kankou yon gason. Ou mèt mache kankou yon gason, m pa ka lage w atè. Paske, tout sa w wè m ap fè yo la, demen si Dye vle gen dwa se yon pitit mwen ki ta pral tonbe yon kote, Bondye ka mete l deyò. M p ap janm bouke fè byen. Vini. Bon mwen m pa t espere lavi menm. Ah Bondye konnen. Sou yon nèg soti sou tonbe sou yon kay de plant. De plant. Tèt anba. Men kou ap mennen m avèk la. Men sou tèt la w tonbe. Bondye konnen. Bondye ap sove w. Bondye ap sove w. E l ap fè w byen viv lè w mouri ou pa nan lapenn ankò. Mezanmi kabrit di moun yo eskize m wi. N ap di yo sa. Ou deja eskize w deja Bwa Kale. Fini avèk dosye a paske nou konnen e m te gen ti granmoun Antwàn e ki se kouzen Mateli depi tande Bwa Kale rantre la li pap pa vin wè m ki vle di nou gon cham ki mache ansanm e pou jwenn yon cham ti granmoun adopte yon nèg a laj de 46 an ki vle di laj mwen an pral ede sa ke m ap chèche a e m kapab di tou e m gon sitwayen la k ap rele m anpil e m gentan konnen l ap gade m la e sou videyo a e kòm m poko konn non an men m pa konnen e Nouvèl Enfo. Si Nouvèl Enfo te gen non an nan men l, ou te gen l? Non, m pa gen non an, Ok, e Kòman ou pral konvèse ansanm avèk E n ap pral pale talè e m ap toujou salye w, m ap voye big up pou ou. E Madam Edith Blin, fanm konba, e m konnen nan kisa w ye, ou pa bezwen pè cheri. E kounya la, ou pral gen yon JPK nan Jan Denant. E ou pral gen yon JPK nan Tèri Wouj. E nou pral gen yon JPK nan Plato Santral. Nou pral gen yon JPK nan Beladè, paske tout moun sa yo gentan enskri deja pou n al bay, pou yo ban nou tè. E n ap pral gen yon JPK anndan Plato Santral lakay Bwa Kale. Paske si m ap bay pèp la manje, fò m chache pou lakay pa m tou wi. M pa konn si nou konprann sa m di a, mesye. Paske gen moun ki gen dwa di, bon, kòman Bwa Kale fè ap simaye don sa konsa, epi lakay li menm pa gen? N ap bay li tout kote. Men m ap di chak moun, kolabora, pote kolaborasyon avèk mwen. Batay la anpil nan men m pou m fè batay ke nou rele. Batay ki rele revolisyon an. Ti chapo afè pa m depi Gonayiv, depi Latibonit e ki nan menm travay avè m, kolektif e ti chapo e ki se pòt pawòl e agrikilti e n ap avanse avèk jaden e mwen konnen ke si ou konn sa ke m ap gade kabrit. Pèp ayisyen an poko wè klè non. E pa tout non laverite gen k wè. Si nou gade nou wè bwa kale a parèt nan peyi a kisa l manyen agrikilti. Kote yo te jwenn Jovenel? Kesyon sa m bezwen nou poze m. Kote yo te jwenn Jovenel? Agrikilti. Enben ou gentan wè, ou gentan wè gon delivrans k ap pral vini. Hein? Men poukisa w konnen yo fè yo poko vle kole kole zepòl a bwa kale? Yo pa konn sak nan kran bwa kale a, yo di humm ou kwè bwa kale si nou ta vay jwenn li se pa dosye Jovenel la li pral manyen? Bon ou vin jwenn mwen fò gen nèg ki pran kòd. Ou pa vin jwenn mwen fò gen nèg ki pou pran kòd. Paske koman fò jistis Jovenel la fèt? Paske lè w touye yon peyizan, ou touye 50 milyon moun k ap fè manje. Paske si Jovenel te la, Jodi a m pa t ap sekle tè avèk tip la menm. T ap nik sèl pran machin, m t ap nik pran machin nan rrrr, m trase tè m rapid. Bwa machinen, moulen ansanm avèk pay la, epi m tou jwenn li kòm on angren, m pa ta pral nan fè tout trajè ke m ap fè la yo. Men dèske nou pa gen de pwofesyonèl an Ayiti ki konprann travay m ap fè a, yo kite m fè l a zo ponyèt mwen, e m ap fè l a zo ponyèt mwen. E m p ap dekouraje. Ke Bondye beni nou, e ke Bondye beni chak moun. Bwa Kale pa Wanament, m di nou sa ankò. Bwa Kale pa Wanament, Bwa Kale nan yon lòt peyi. E peyi sa kote m ap ye a, menm si w lage dwòn ou pa ka wè kote m ye a. Se si m vle w wè m w ap wè m. Men, sèl sa m ap konnen, tout dyaspora m yo, Kabrit Enfo Plis, Agripolitik, Nouvèl Enfo, Vizyon Lakay, Vizyon Lakay, n ap chèche bon vizyon pou nou ret lakay nou. N ap chache bon vizyon an pou nou ret lakay nou. An nou sispann fè ipokrizi. Aprè di pandan nèg la te fè yon bagay, ou di, a, toutan di liv tè pa tonbe sou estomak mwen, m p ap bay vag. Non! Si w pa padone l, Bondye p ap padone w tou. Aprann, an nou aprann bliye sa k pase pou nou rekonstwi Ayiti. Ke Bondye beni tout moun. Mèsi.